Jacqueline! Jacqueline, wi! Pran ti dlo mwen, silvouplè. Dakò, madanm. Fè vit, wi. Tann dat sa, sa w fè la toujou ki fè kounye a w pote. Epi kòman w fè pot dlo sa ban mwen konsa la? Pa gen. M pa achte bagay mete nan kay la ki fè w ret konsa w pran dlo pou pote. Menm lè e dlo cho w ap lave, menm yon lòt gout dlo, men w sipoze pote dlo a ban mwen oubyen bay dlo a pou pote pou mwen. Konsa w pote yon dlo ban mwen. Eskize madanm. Humm. Chache yon lòt moun, ou menm mwen kòmanse, m kòmanse pa kapab avè w ankò. Epi silvouplè pot manje a mwen. Cheri, se pa konsa pou pale avèk moun non. Nan moman sa yo kounya, e pa fasil pou jwenn yon moun ap travay ansanm avè w. Moun nan menm si se peye wap peye moun nan men pa bliye ke moun nan gon seri de papye pou Men men cheri fòl konn kòman poul sèvi moun e sim te gon moun la ansanm avèm e konsa li tap pote dlo a ban mwen. Mèsi mesye Frédéric. Kòman sa m pa konprann ou. Mèsi mesye. Oh oh m pa konprann ou kòman sa fè pou manje a mwen. Kòman se pa kapab avè nan kay la ankò. Waw. Madanm bale a kase wi. Bale a kase, kòman l fè kase? Konnen m tap bay chen an manje wi madanm. Wap degaje w. Wap degaje w paske m pat voye al. Pandan w ta bay, sa yo vle di ou bay chen nan kou la? M pa ba l kou non madanm. E manje a m mande w wi, manje a m mande w. Wi madanm. Wap bale manje a m mande w. Manje a poko kwit non madanm, li toufe m poko ka. Degaje w, degaje w paske m grangou. E ou bale twòp sou moun la ou pat konnen depi maten pou te fè travay. Men madanm si m pa bale wap joure m plis. Depi maten pou te fè travay epa kounya wap vin bale a. M te okipe, chen yo pat banm tan non madanm. Madanm manje chen yo fini wi. Mesye Frédéric te di depi manje chen yo fini fò m di w sa. Oh, e kòman manje chen yo fini rapid konsa? Se avan yè m achte 2 sak manje pou chen yo. Genlè manje ladan yo tou. Oh madanm, m pa konn Cheri, ou pa dwe pale konsa. Andeyò lakay mwen, moun pa manje nan manje chen. Ey, tande non Jacqueline, lè wap bay chen yo manje, Li met ki kantite manje ou ba yo? Anpil li mete. M ba yo pou vant yo plen, depi vant yo pa plen yap jape. Men non, ou pa sipoze ba yo manje pou vant yo plen, si gen yon moun antre nan lakou a, depi vant yo plen yap dòmi, yo pap jape. Wap fè vòlè antre nan lakou a. Ok, padon mesye Frédéric. Konbyen fwa pa jou bay chen yo manje? M bay chen yo manje 3 fwa pa jou. Ok. 3 fwa pa jou. Sa va. Sa va. M konn kòman m ap regle sa. Ok madanm. Madanm m mèt pran e bay ji nan frijidè a pou ou? Silvouplè. Dakò. Bon, cheri ou konnen mwen se yon òm dafè e ke yo rele m Ayiti la fòk mwen ale. Mwen gen pou m desann Ayiti, kisa w deside menm? Konbyen jou w pral fè Ayiti? Bon, si posib, m panse m ka fè 2 semèn. 2 semèn ou pral fè Ayiti? Eskize m wi. Madam, chen manzè pran ji a wi. Li pa janm bale lakou a. Chak jou mwen k ap bale lakou a. Gade pou wè. Ni ou menm, ni chen pran zen, pa konprann anyen. Gade mele w avèk chen pran zen, nou bwè ji a. Madanm, fò pa di non wi. Gen nan frijidè a wi, fè. Dakò. Tanpri Frédéric, tanpri. Epi, lè ke, poukisa ou pa deside, poukisa ou poze m kesyon, mande m konbyen jou m pral, konbyen, poukisa se 2 semèn mwen pral fè Ayiti? Non, paske m konnen ou gen travay ou isi, ou gen travay Ayiti. M oblije mande konbyen semèn ou pral fè Ayiti. Ah, ok. Men pa bliye travay Ayiti yo pi gen plis lajan ladan yo. Lè ke ou vwayaje, ou ale, ou soti isit, ou al Ayiti, ou al regle yon bagay, li gen plis lajan ladan l lè ke li isit Ozetazini. Ben degaje w, rantre Ayiti, epi aprè kèlke semèn, w a tounen. Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, m ap fè sa. M ta, m ap, ranje malèt mwen pou mwen paske demen si Dye vle m sipoze pran avyon pou m ale jodi a menm, m pral achte tikè a epi demen si Dye vle pou mwen ale. Dakò? Pa gen pwoblèm, dakò. Dakò, cheri. Jacqueline! Jacqueline! Malèt mesye Frédéric la pou ranje paske l gen pou l al Ayiti. Wi, madam. Alo. Wi, kòman w ye frè m? Anfòm, anfòm. Ok. Wi, gen mesye. Mesye Frédéric. Mwen okipe. Mesye Frédéric. Mwen okipe. Silvouplè, mesye Frédéric. Lè w ap vini pou pran mezi pye m tande, mezi pye m se 40. Mesye, men tande, se Ayiti mwen prale, mwen pa prale, mwen pa prale lòt peyi, se Ayiti mwen prale, Ayiti pa achte e pa vann avèk Ozetazini. Mèsi, mesye Frédéric. Ok. Wi, ya, pa gen pwoblèm. Mesye Frédéric. Demen si Dye vle m ap rantre Ayiti. Mesye Frédéric, malèt la ranje, wi. Ok, mèsi. Dakò. Demen si Dye vle m ap rantre Ayiti pou nou regle tout bagay, dakò? Pa bliye non pou fè lokalizasyon yo pou mwen. M ap rantre. Dakò? Ciao. Cheri, sa m tande sèvant lan t ap di w la? Ah, li panse se te Kanada m ta prale, li di pou m pran nimewo pye l. Nimewo pye l, sa w vle di nan nimewo pye l? Sa w pral fè a nimewo pye l? Bon, li panse m te ka jwenn pou m te achte pou li, pou m te achte bagay pye pou li. W pa ka rele moun ou yo Ayiti fè voye bagay pye pou ou? Men se travay l ap travay. Travay l ap travay, men nan kòb nou ba li a, l a achte bagay pye, nou pa sipoze nou pou ap ba l bagay pye non. Ok, m ap regle, m ap regle sa. M ap regle sa. Eskize m mesye Frédéric, paske madanm ou fache. Non m pa fache non, men nan kòb n ap peye w la, w a degaje w, w a achte bagay met nan pye w, a rele Manot pou ba w. Bon, cheri m kòmanse grangou la wi. Nan men degaje w non Jacqueline pou bay manje a. Ah non. Madanm sa panse.